filme tou, cheri. 1000. 1000. 4 por 2, 8000. Tá bom? Bonswa, bonswa, kòman nou ye? E se jan nou t ap gade a la, videyo sa la se yon videyo ki vrèman tris. Se sa k ap pase nan zòn ki rele Necoclí a, nan peyi Kolonbi. Kote ke frè nou yo ap pase yon move moman, gen anpil moun ki rive ki vrèman dezespere, ke yo pa ka jwenn tikè pou yo achte pou pran ti bato a pou kapab travèse dlo, pou yo atake wout pou rive ant Kolonbi a Panama. Donk, kisa ki pase nan sitiyasyon sa a? Non sèlman nou konnen gen anpil Ayisyen ki kanpe la k ap fè fwod avèk tikè yo, yo achte yo pou yo revann, vin fè anpil moun pa ka jwenn tikè sa yo menm, e yo menm yo revann yo, e yo vann yo avèk yon pri ki vrèman egzajere, ki koz ke moun yo pa kapab aksede avèk tikè sa a, e sa vin koz tou anpil lòt pwoblèm, pase ou konnen de jou an jou anpil moun ap pase, anpil moun ap pase. Epi, kounya la, moun sa yo gen nan yo tou ki pa menm gen kòb pou yo peye tikè sa a ak pri mesye sa yo vle revann yo. Pèsonèlman, mwen gen plizyè zanmi m de plizyè kote ki la gen ki gen kòb, ki achte jan yo vle vann li an, yo pa gen pwoblèm. Gen moun ki achte l a 140 dola. Men konsa tou gen lòt moun tou nan menm zanmi m sa yo ki di monchè mwen si m te gen 140 dola m t ap peye l. Men mwen pa gen 140 dola, sa vin fè ke yo oblije ap tann pou yo wè lè ti bato yo ouvè pou yo achte l kote ke yo dwe achte l lan, e sa vin fè tou moun yo on ti jan ap soufri paske fò w peye otèl, e fò w manje, tout o plis tan w fè Necoclí an se plis kòb k ap depanse, men e ann di raketè ayisyen sa yo, yo pa panse avèk kòman pou yo jere moun yo, donk yo te ka toujou fè ti kòb yo, mwen m toujou di n sa m pa gen pwoblèm ak moun k ap fè ti kòb li, men lè w egzajere li pa bon, e nan sikonstans ke nèg yo ap fè l la tou, li yon ti jan pa bon paske nèg yo rive achte tout tikè yo ki koz ke moun yo menm yo pa gen aksè pou yo achte tikè a paske tout tikè gentan vann. Donk m panse ke atravè de ti videyo sa yo ke n ap fè yo, m espere ke ti mesye sa yo pran yon ti konsyans. E yo di m tou dènyèman te gen goumen ki te pete, te gen gwo deblozay ki te fèt. E jan n ap gade a la tou, li pral fò e difisil pou pa gen goumen ki pete nan yon bagay konsa. Paske moun yo vrèman anpil, moun yo vrèman dezespere, moun yo vrèman vle pran wout lan pou yo rive, paske nou konnen destinasyon an se Lèzetazini ke li ye. Men, e depi la, moun yo kòmanse, anpil nan moun yo kòmanse kole, anpil moun pa gen lajan, anpil moun tou pa gen aksè, yo gen lajan, men yo pa gen aksè pou yo jwenn tikè a. Paske m gen yon zanmi m la, li di m li gen kòb la nan men l, se monte l ap monte desann la tou. Li pa kapab jwenn tikè a pou l achte, li pa t ap ni pou l peye l 140 dola, men li pa kab jwenn tikè a pou l achte paske moun yo gentan pran tout tikè ki te genyen yo. Donk m panse ke videyo sa yo si nou pataje yo, m espere ke ti mesye sa yo tande yo pran yon ti konsyans. E ke nou espere tou gouvèneman e Kolonbi an e espesyalman nan komin sa pou yo wè kòman yo ka jere bagay yo, pou yo fasilite yon lòt fason pou moun yo kapab antre plis fasil. Si se plis ti bato pou yo mete, pou yo mete, paske nou konnen Ayisyen yo pa pral rete Kolonbi vrèman, se de pasaj ke yo ye. Donk m swete tout bagay chanje.